Ou konnen si m la, kilè se tire pou m tire pou konnen m la. Pow! Ah. Pi gwo pwoblèm mwen se apeti m pa genyen. Fò m chèche wè veterinè a, petèt la di m sa m gen. Hein? Bon, gen seri de bagay, gen seri de Ayisyen k ap manje. Ou wè yo rete, yo lage vye manje yo atè a la, yo bafle li tankou bèf. Epi mwen menm, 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 menm gen sa devan m la, apèn manje yon 5, yon 5 an deja, menm, menm m gentan pa ka manje sa yo. E poutan fò m manje. Jan m rayisab. Palan de sa. M ap byen jwe la. M ap byen jwe. M gentan fin bon sou salopri yo bay. Salopri yo bay pou pè lò a. Kounye a rete m fè fòn. Bagay sa yo te mache ansanm. Mwen granmoun la, m pa gen granmoun. Ban m pale avè w. Sa w bezwen fè? Sa pou nou fè w? Sa pou nou fè m, sa nou ka fè m? Ban m lòche pou ou, ban m lòche pou ou. E konsa nou ye, e konsa nou ye. Lè nou fin bat yon jenn gason nan zòn lan, nou ranje nou pou chifonnen. Gade, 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 wè sa ki mal la, ban m ale. Bagay mwen, ou konnen bandi ye. Bandi ye. Nou kite la pou. Nou kite la pou, tande. Se lè la rache, mèt la, ti plezi nou. Men, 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 konnen, konnen, ki vòlò k ap mache, men konnen. Vòlò k ap mache. Sa w ap fè nan bèf mwen la menm? Oh, freo. Men tout tan ou gentan manje, an bon ou pa ka. Ki bagay, m pa menm gen apeti menm la, apèn m ap fè yon ti manje la. Ou grangou wi. Ou grangou ki mele m. E vre wi. Bon, ou wè tout sa. Lè moun gen manje, m pa janm manyen. Kote la? Ban m yon ti bonbon, m grangou. M jou soti devan afè an. Gade. M ap, m ap, m ap fin manje. Ok. Bèf ou kote? Konbyen solid ki te vann ou bèf sa? Ki bagay mesye Rodrigue te vann ou bèf la? Bèf la, bèf pa paran nou mouri kite w ap vin di mesye Rodrigue vann ou bèf. Kòman l fè vann ou bèf la? Mwen pa konnen, se li ki te vann mwen bèf la. Depi l vann bèf la, li pa mete nou okouran. Sa li pa konnen, li te ban m kòb la, m te ba l kòb la, li te ban nou, li te separe lòt la avè m, li te achte yon tè, pou l te bati yon kay pou l te ban mwen. Achte tè pou bati kay epi n pa wè tè sa achte. Lè fini kot papye bèf la ki montre ke l te vann ou bèf sa. Mesye, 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 m gen vye frè a la, li vin tonbe mouri san malad. M pa konnen, m pa konnen. Bon, kote m chita la, bon, an m gade si m ka fon ti repoze wi. Paske w konnen vye kò a fatige. Ay, m santi m gen yon fatig k ap pase nan kò mwen. Ou pa vin la. Ou pa vin la. Ala derespektan papa. Wè, kounye a la li diminye m la. M deja pa menm gen apeti deja. M ap fout leve m kwape atè. Antouka, kòm se granmoun ou ye, m pa ka nan kirèl ansanm avè w. Rodrigue ki pou ban m enfòmasyon pou li ka di m kòman li fè vann bèf lan. M pa gen pwoblèm non. E Rodrigue ka pral di m kòman sa se fè. Gade dòmi granmoun nan. Granmoun! Papa wi! Papa! Ey, tonnè! Wi! Oh, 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 mezanmi, mezanmi, mezanmi. Gen dwa. Kòman w ye, pa? Ou fè m sezi m w ap dòmi. Sa w gen? Gen dwa, fatig, fatig. Adje, pwoblèm a tout m poto ale. Ou konnen pitanm. Oh, mezanmi, mezanmi, gade pitanm. Fè ti mete w la pitanm. Anben, ban m fòse chita non, pa. Ay. Bon, men depoze valiz la, ma tounen ankò. Ay, depoze an detay. Bon, men depoze valiz la, papa. Mezanmi. Bon koze k ap pase nan bouk lan pitanm. Ou ka di m kòman moun yo ye anba. Mezanmi, mezanmi, gade pitit la. Ah, ah, mezanmi. Pitit la sot lavil la, mezanmi. M kontan wè w anpil wi, papa. Pitanm, pitanm, mezanmi. Bon m fon ti chita. Mezanmi, gade vye pitanm, mezanmi. Papa, sa k ap pase konsa, sa m tande konsa a? Non, pitit fi an, wè. M vini la, m byen kontan ke w vini la nan bouk la la, pitanm. Men bouk la pa fasil menm non pitit fi m. Sa k gen konsa papa? Li pa fasil, li pa fasil. Ebyen lè m te la se pa te anyen sa? Sa pa te anyen pitanm. Ou konnen apre manman timoun yo te fin mouri avèk tout papa yo te fin mouri. Annapre nou vin jwenn pè Lò mouri. Nou te vin jwenn li anba ti pye bwa ou konn wè lè w ap pase nan gran chimen anba. Wi, wi, wi. Sa tonton m te gen menm. Bon, pitanm tonbe mal, li pa tonbe anyen san malad. Li tonbe mouri. Bon. Nou pa konnen menm kisa pou nou fè. Chè. Mwen m ap soti la epi m al fè lari a la. Anndan. Kou la granmoun. Fè lari a la. Konnen kisa k gen. Kanpe la m bezwen w. Mwen menm Rodrigue, hein, pou moun ap pèsekite m, tonnè kraze mwen. E salopri yo bay pou Sam nan, mwen l ap sere inifòm sa yo. M gentan di, tout inifòm a yo, m ap fout mete tout. A yo pa pral lekòl la. Mo kena kena e esni yo li se paske yo twò piti pou mwen. Ou konprann? E vye koko sa. M pral fè nèg yo koupe l wi. Ou konprann? M pral fè nèg yo koupe l. Oh, gade ti gen k ap vini la. Se, ah. Yo konnen byen djè mesye. Kisa m ta di la? Ou wè fanm sa nan zòn nan. Genlè tonton an kòmanse ap gen kè. Bonswa. Bonswa. Ou pale avè m? Wi. Bon, ban m nouvèl moun yo anba pitanm. Ban m nouvèl moun yo anba. Ah, m pa wè nou la, matant m la, li pa twò pi mal. Mezanmi, mezanmi, pitanm, pitanm. Matant m la, li pa twò pi mal. Ou pa wè kòman m chanje, papa? Mezanmi, m wè w chanje, gade. Pa wè kòman lavi fè m, papa. Gade pitit la, gade pitit la, mezanmi, mezanmi. Mezanmi, pitit la chanje. Si m te rete la, papa, m wè sa, papa, m wè sa, m wè jèn jan. Fon ti vire pou mwen pa. Mezanmi, mezanmi. Fon ti danse pou mwen non, jan konn danse pa. Bon ti dans, ou konnen m te sonje papa. Ou konnen depi lontan, papa toujou gen ti dans sa. Mezanmi. Lè l ap danse. Lè m al nan pwogram anlè a. Menm si w gen pwoblèm papa, fò w fon ti sou. Ou konnen tonton m deja mouri, ou pa ka mete estrès nan tèt w. Menm si m gen pwoblèm. Genlè se panse w ap panse a tonton m. Mezanmi pitan m dòmi pote m ale nèt. E poutan papa, tonton m gentan mouri, n ap tere jan l ye a, jan l ye a, n ap pran l konsa. Se Bondye ki bay, Bondye ki pran. N ap oblije nou paske tonton m pa te gen B, li pa te gen C. M konnen pitan m, sa p ap rete konsa menm. Enben, papa kite, papa kite koze a nan kè w, kite koze a nan kè w, paske lè w ap pran bagay ou konnen raje gen zòrèy. Kote nou ye a la ka gen kèk moun k ap tande nou. Si w ap pran bagay pou tonton m pa pale fò. Se pa manti, se pa manti. Kite koze a la paske ou pa ka. Kisa nou itil nan zòn nan menm? Moun ap plede mouri. Woy. Sa yon bagay la? Bon m ka vin voye atè menm. Ou pa ka konsa, moun ap plede mouri. Ou tande tout bagay Rodrick ap fè. Ou chita la tankou se yon vye kòmandan bèy sa ou. Talè kisa? Talè kisa? Woy! Sa yon bagay, m ka vin m revoye ankò. Pitan m ye avèk m ba l fwa. Pitan w! Gade fòm sa pou wè si m te ka pitan w. Gade m pou wè. Gade m pou wè non. Woy, demaske m ak on bal. Sa li djòl fè kòmandan. Epi gade, soti m ap soti la, dayè m poko gen lajan la, m ka rete la, m fè lajan avè w. An, fon ti kanpe la m bezwen w. Rodrigue, m ap tou pote plent pou Rodrigue on fwa. Ki Rodrigue? Kiyès ki Rodrigue la? Frè m. Bon, bon, i konn ap pale avè w. Enben. E magouyò, ya konn ap pale avè w deja? Monchè, ou konnen si pa respè m te gen. Kòmandan kanpe la, m poko fin pale, oh. E m wè la, mwen menm ki pou ba w soti. M poko fin pale. W ap tann mwen fin pale? Epi, ban m kòmanse kalme m la. Kalme, kalme w cheri doudou. Kòmandan w ap pale. Konprann kijan w pale avè m. Men sa m pa ka tande di a kòmandan. Qu'est-ce que de kòmandan? Kanmenm bagay. Kanmenm. Son kòmandan. Pa touye m la non, kòmandan. E m di w sa deja, se pa respè m te gen pou m t ap demaske w la anba l. E pale saj avè m. Ki moun ou t ap demaske sou m ak bal la? Pale saj. Esni wi. Ou tande Esni ou poko konn ki. Ou wè Rodrigue, paske se gran fanmi ki fè m pa, chak bagay di m pa fè l pale. M la pou m pwoteje nou nan katye a la. M pa vle wè mal pou nou. Menm si w ap vini w ap manke m dega, m pa pral nan bagay avè w. M pa pral tire w, m pa pral fè w anyen. M bliye bagay sa la baz. Sa yo fò, sa Rodrigue fò. Rodrigue, lòtrejou. Bon, etan done ke m poko janm wè w nan kanton an, e, bon, e je suis, je suis, je suis, je suis, ah. Je suis, je suis, oh, je suis, je suis Rodrigue. E, bon, etan done ke. Pale pa manyen. Hein? Pale pa touche. Bon. Bon, ou konnen, mwen se konsa m ye menm. Depi m wè yon bèl fanm, yon bèl fanm lèd, m toujou, m toujou, m toujou prèt pou m manyen li. Ou te konnen se yon bèl fanm lèd epi w te kanpe l? Bon, ou konnen, mwen se konsa m ye menm. M se yon soumoun egare. Ay! Bon, e sa w panse si nou fè yon ti afè? An kòman? Non, tankou pou madanm mwen. Pou madanm, konsa w kanpe yon moun sou wout pou w di pou nou fè yon ti afè pou madanm ou? E wi, bon, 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 sa fwa m ka pale avè w la, wè m ap di jesi, se fransè a, e sa m pran pou m ka, Se sa w te aprann lekòl la? Wi, se fransè a sa, m pa t al lekòl. Kòm m wè w parèt tou an inifòm sou mwen. Se sa k ap mennen kounya wi. Oh. Wi. Mòd sa se ou k fenk anplwaye l la? Ah, ou pa wè? Oh. Oh! Epi tou, m pran nouvèl ou nan bouk la wi. Sa yo di w? Ah, bon, ou pa pran nouvèl. E mwen k ap fè bon bagay toujou. E mwen gen bèf, mwen gen kabrit, mwen gen mouton, mwen gen. Tout lanmè a se pou ou, e pa vre? Oh, m chaje bagay. Alò la. M pran nouvèl ou, se ou pi gwo malfektè nan zòn nan. Se sa fè m toujou renmen pale avèk pitanm sa. Pitanm sa toujou ban m bon konsèy. Depi la li toujou ban m bon konsèy. M pa regrèt m te voye w lekòl lavil non. Haa mesye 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 mesye. Gade pitanm non Jezi. Ayy. M te voye w lekòl pitanm. Mezanmi. Gade pitanm nan. Bon pitanm ou mèt antre way repoze w. M nan la m ap rive kot vwazin nan anba. M ap al tcheke yon bagay pou ou, pou w ka vin fè gwo mache. Ebyen oke, wa di vwazin nan m la m a pase wè pita tande. Pitanm, m ap vini, m ap vini. Dakò papa. Mezanmi, te m gentan kwè nan bagay. Woy, woy, woy. Bon, sa w ka pran m? Sa w fè djòlè w di la? Sa w tande a wi. Bon. Wè la? Bon. Wè lanmou m te gen pou ou a, li tou fout efase. Kisa w fè djòlè w di la?